Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de kilè e ki kote w ap swiv. Alò, nou pase pou nou kapab kite yon dòz pou ou. Pa bliye, ou sou chanèl pa w la ki se Bon Dòz Natirèl. Alò, nou toujou pase pou nou kite bon jan resèt pou ou, pou w kapab rete an sante. Men jodi a, nou pase pou nou kapab prezante w yon gwo tonton resèt. Men resèt sa a, se yon resèt ki bon pou cheve. L ap pèmèt cheve w fèm e l ap pèmèt cheve w vini rapid. Si chit la soti pou l fini avè w, ebyen, men solisyon an, solisyon an la. Ebyen, se sa nou pral prezante w nan videyo sa. Se yon gwo tonton solisyon ke nou pote pou ou ki se yon dòz ki kapab pèmèt cheve w rete fèm e cheve w vini rapid. Nou deja pral prezante w dòz sa. M ap prezante w tout sa w ap gen bezwen pou fè resèt sa. W ap gen bezwen lwil maskreti. Pa bliye, lwil maskreti non sèlman li bon pou kò a, li bon, pa egzanp, si yon fanm ansent, li kapab masaye kò l ansanm avèk li e li kapab rann po w vin tankou, m kapab di, kòm yon chè de pòm. Rich, li rich an vitamin E e vitamin E a li menm li ekstrèmman bon pou cheve. Se konsa, n ap prezante w yon lòt ankò ki se lwil womaren. Lwil womaren an, li rich an vitamin B12, vitamin C, vitamin D e vitamin B6. Se pa sèlman vitamin E ki kapab pèmèt cheve w vini rapid. Ou gen vitamin gwoup B yo, yo ekstrèmman bon pou chit cheve. Nou prale kounye a n ap prezante w lwil jenjanm. Lwil jenjanm nan, li rich an vitamin B1, B2, B3, B6. Li ekstrèmman bon pou cheve, l ap pèmèt cheve w rete fèm e vini rapid. Nou prale pou yon lòt ankò ki se, mezanmi, se yon gwo bagay li ye wi, ki se lalwa a. Lalwa, li rich an vitamin A, C, E. Nou tande? A, C, E. Lalwa ekstrèmman bon. Vitamin E a ki ladan l lan, li kapab itil cheve w, e vitamin A tou, li kapab itil cheve w vini rapid ke posib. Nou prale, n ap pran sitwon. Sitwon, nou konnen ki sa l ye deja li menm. Sitwon li rich an vitamin C, B9. Men, li gen an peti kantite vitamin A, E, B5, B6, tout rès lòt vitamin yo ki ladan l lan kapab bon pou cheve ou. Pa egzanp, ou gen ze, ze peyi ki li rich an vitamin A, B, D, E. Nou wè ki gwosè mirak ze a ka fè nan cheve nou? Se gwo bagay. Nou prale pou nou kapab ba w kòman pou kapab konbine yo. Men kòman ou pral prepare tretman sa. Men kòman ou pral fè l. W ap pran lwil masketi an, w ap mete li nan bòl ou. Sa pral depan de kantite w ap fè a, men w ap pran l pa kiyè pou kapab fè sa pi byen. Epi w ap pran sitwon an, w ap pran ji sitwon an, w ap pran sitwon an ladan l, w ap fè menm jan tou. Epi w ap pran lwil womaren an, w ap fè menm jan, w ap pran lwil jenjanm nan, w ap aplike li menm jan, epi w ap pran jèl lalwa, w ap fè l menm jan. Pa bliye w ap kase ze a epi w ap mete l nan bòl la epi w ap bat tout ansanm byen bat e melanje tout ansanm pou kapab reyalize tretman sa. Tretman sa ou kapab itilize li 3 fwa pa semèn, 3 fwa pa semèn. Men fòk ou tyen aske nan moman w ap fè l yo ke w ap lave tèt ou, w ap lave cheve yo. Ebyen w ap gen yon chanpou spesyalman pou sa, yon chanpou tretman a baz vitamin E pou kapab itilize, pou kapab lave tèt ou. Lè w fin aplike l nan tèt ou, w ap lave cheve a avèk chanpou a, men se aprè inèdtan, aprè inèdtan. W ap itilize tretman an nan tout rasin cheve ou, nan tout pati kapilè ou yo pou kapab itilize tretman sa. W ap pran twal ou, w ap pran yon ti twal, w ap tranpe li nan ti bòl la ki gen tretman ladan l lan, e ke w ap pase, w ap pase twal la nan tout rasin cheve ou yo, nan tout kapilè yo, w ap pase l, w ap byen masaye l ladan l, nenpòt moun ka fè sa pou ou. E lepli souvan se medam yo k konn fè afè yo pou kont yo. Mesye ki kite cheve nan tèt yo tou, yo kapab itilize l kont chit cheve e pèmèt cheve yo vini pi rapid. Mezanmi, nou p ap regrèt ke nou pral aplike dòz sa, paske li ekstrèmman bon. Mwen prezante nou kèk sibstans ki gen nan chak engredyan ke m prezante yo. Nou wè se de seri de bagay ki bon pou cheve, ki kapab pèmèt itil, ki kapab itil cheve w e pèmèt li pouse pi rapid. Fòk nou itilize li jan mwen di nou an. Pa bliye se 3 fwa pa semèn, men fòk ou tyen aske w ap lave tèt ou, fòk chanpou w deja prezan pou kapab lave tèt ou lave. Mwen konn sa mwen yo e ke nou pral aplike yo. An patan, pa bliye mezanmi avèk chanèl la pou mwen. Pa bliye like, pa bliye pataje. Lè w fè tout sa yo, non sèlman ou banm ankourajman pou m avanse e ou ede yon lòt tou ki kapab gen menm pwoblèm ansanm avèk ou, lè ke ou pataje l, li menm li vin wè tretman an e li menm li kapab fè l tou. Mezanmi, pa bliye abòne avè m souple. E n ap wè nimewo telefòn nan, nou kapab toujou kontakte m pou plis detay toujou sou resèt ke m ap bay yo sou chanèl la. Se pa sèlman sa m ap bay, mwen toujou pase pou m kite tretman pou kèk lòt maladi. Ok, a la pwochèn!